sa doktè Jean l ap chak Pa abòne, chanèl sa ap byen pase la pou n pa vle abòne. E ou menm k ap gade l la, gentan al fè sa wi. Gentan al. Wi, li gen pwovizyon. Pou semèn nan la, l ap manje an grann plenn. Wi, l ap manje. Se a, non, sa vle di, lè w konsilte moun nan, fòk li tounen a. Depi lè mwen wè sou katye a, yo gen maladi kwomozom. Bon, pa janm manje bannann. Epi se bannann m vin mennen w vin koupe la mwen wi. Ki bannann? Nan jaden an. Nan ki jaden? Jaden sa a. Jaden brikè a? Jaden brikè? Ki pa jaden brikè sa w ap di mwen an? Papa, jaden brikè a, ou pa konn nèg ki rele brikè a? M di w se bannann m vin mennen w koupe mwen. Ki bò? Nan jaden an pou n al bouyi. Ki jaden? Jaden sa a. Jaden brikè a? Kòman jaden brikè a? Sa w ap di konsa? Fè fanm nan. Si w vle zanmi m, koupe bannann ou pou kò w, di m ale. Kay mwen wè m anba ou rele m, ou di m ann al dèyè bannann mwen, m panse nan jaden pa w. Kounye a se nan jaden brikè a, al dèyè bannann ou pou kò w. Jaden an pou mwen l ye wi. Kiyès pou wa? Pou mwen jaden an ye. Mesye, se mwen ti mako de kok, e chak jou m la a wi menn. Non, ann ale. Pa vin gade kijan bannann nan mi. Kòman n ap fè ala bannann sa lakay? Bon, m ap fè ala bannann sa lakay wi. Men se ou k ap pote l mwen ti mako. M pa yon bannann non. Fin keyi bannann nan aprè sa mwen pral anlè. Ò, mwen lakay. Ò mwen pou sa m vin avanse ou pou keyi bannann nan mwen. Ki bannann? Mwen m pa. Ti mako men bannann nan. Yon ti frè. Ah ok. Ou la li pou moun ke bannann nan men. Ah ok yon ti frè. Ou konnen mayon la ou. Ti mako m di w keyi, m koupe bannann nan. Bon m pa gen manchèt non. Kòman fè pa gen manchèt la? M pa gen manchèt non paske mwen m pa gen manchèt men si m te gen manchèt m pè. Oh kòmsi ou pa ka moute pye bannann nan? Ou rache bannann nan? Sa li m prale wi. M tande w ap di brikè, kiyès ki brikè a? Chèche yon jan epi pou yo te met yon gòl pou al dèyè pou bay bannann nan. Wi. Mezanmi. Wi. M kwè, wi m kwè. Men fanm sa tou reponn mwen depi anlè. Pa reponn. Men m konnen l ka reponn mwen wi. Men manke gen pwovizyon. Gen ti tèt chou, gen militon. La l ka fè ji avè l. Li ka fè ji. Wi l ka fè ji. Li gen pwovizyon. Pou semèn nan la, l ap manje an grann plenn. Wi l ap manje. L ap manje. Wi. Mèsi. Wi. Li tou gra pou 3 semèn. Sa k pase? Hein? Fè a repase, fè gous. Ou antre anndan la kounye an, nou pa menm di w renmen, ou antre m wè l pa renmen. Non, se kote m te vini. Sa k pase, sa w genyen? Se plis ke mwen m pa fasil bay manti nan zòn. Se vre, m konnen se yon medsen fèy ki se yon doktè w ye. Jodi a m vle pou konsilte m. Kòman? M vle pou konsilte m. Men yo di w menm tout sa sot an yo lakay mwen yo ye. Rete. Mèt ale. Ou pa di m anyen non. Degaje w, degaje w. Jan w wè m di w la, degaje w pou rache bannann nan. Bannann nan wè, chak m ap vole m pran bannann nan, bannann nan avanse. Chak m ap vole m pran bannann nan, bannann nan avanse. Sa e to a, se ti frè, ti frè men manchèt la koupe bannann nan. Ti frè men manchèt la koupe bannann nan ti frè. E pa bannann pa w? Wi bannann pa m wi. Men manchèt la koupe l. Wè, wè sa m te di w la? Ti frè men manchèt la koupe bannann nan. Ou pran manchèt la ou koupe bannann nan. Non, ti frè ou pran manchèt la. E pa bannann pa w. E pa dat m la m ap swiv ou. W ap fòse lòt la moute bannann nan pou koupe l, men manchèt la. La e kay mwen ye. La e kay mwen la ye wi. Oh, kòman la e kay ou a? E kay mwen wi. La yon jaden li ye, wi. Fè sa m vle ladan. Men manchèt la, ti frè. Koupe, e pa bannann nou bezwen w al lakay ou? Koupe l. E jaden manman w a pa pa w. Lè m t ap plante bannann sa a, ou te vin ede m koupe, ou te vin ede m plante yo. Men, oh, fè m deplase non. Ou gen wè kiyès ki brikè a? Kiyès ki brikè a? Kiyès? Mwen k brikè a wi. Ou pa konn kiyès ki ti frè a tou? Manti, fè m konnen w. Ton brikè. Pitit gason m ou pa bezwen enkyete w. Wi, wi. M konn m wè tout bagay, m konn tout bagay. Ti frè, oh. Ti frè tire! Ti frè tire! Ti frè tire! Ti frè men mwen tire! Men mwen wi! Brikè a ap atake wi ti frè. Bon wè! Sa w fè la? Di dènye pou yo! Ti frè, di dènye pou yo! Di dènye pou yo, ti frè! Ah, ti frè, di dènye pou yo! Oh, rete. M santi m byen jaden an twòp mezon zonbi. Di dènye pou yo! Ou poko ap fè anyen. Sa zam nan fè m la? Ou poko ap fè anyen. Sa zam nan fè m? Di dènye pou yo! Zam nan pa konn abitye fè m sa non. Sa k pase la? E brikè kanpe devan w lan la wi. M pa konn kiyès. Epi m pa ta kraze l wi. Woy fout. Di dènye pri yo. A m veye jaden an twòp mezon zonbi m met nan jaden an. Ton brikè ban m di w yon bagay. Yè fè fout frè pa baw. Ban m di w. Se yon grangou k bare m ki fè m vin la. Enben, grangou bare w omwen w pa twò ta di onè. Si w te di onè m ta konprann ou. Enben m pa t wè moun, m pa t wè moun, m pa t wè moun. E jaden manman an pa paw lè m t ap plante bannann sa yo te vin ede m. M pa t wè moun, kounya m te oblije ap. Enhen. Koupe ti rejim bannann sa a avè l bouyi. Ou, èske w te mande l? Ou vini ou rale zam ou sou lòt la ap ba l presyon. Se nou sa wi k ap gate pitit moun. Lè nou pase nou pran yo, nou, paran pa konn ki bò n al avè yo. Kounye a gad kote w ateri avè l. W ap ba l presyon pou l koupe bannann nan. E bannann manman a pa pa w. Ti frè koupe l. Ou pa konn lòt bagay w ap di ankò? Si w ta gon w pandri konsa, ou ta gon w bèl ti sèso konsa, se mwen l t ap chwazi cheri. M pa konprann sa l di. Yo lage w nan lari a, bay sa w ap pran? Non, sa, tout sa se pou ou. Sa ou gen dwa pa gen vitamin pou w bwè. Paske, wè la ou ti tèt chou, militan, ou ka fè tout manje w vle. Pou mwen pote yo? Wi. Mwen men tou, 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 tou konsilte. Ebyen, w ap fin ban mwen lè m pral konsilte. Èske bagay la ap nan mwen pou m konsilte w? Ban m kite l pou ou. Non, ou fè m strese. Gad on koze. Wi. Men, meni, meni. Tann mwen la. M ap tann ou. M gen fanm nan. M gen, m gen, m gen. Oh, m gen, m gen. M pral peze l. Ou kwè l ka fè 3 kilo? Wi. Sa k pase ankò? Hein? Sa k pase la ankò? Ou gentan panse pou mwen? Kòman? Ou gentan panse pou mwen? Ban m di w yon ti pawòl. Wi. Kanpe la pou m pale avè w. Vin pale avè w. Ban m di w yon ti pawòl. Yo di w se, yo di w tout, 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 tout. Karès yo pa fèt konsa. Ban m di w, èske yo di w tout fè ou ye lakay mwen yo vini? Di m byen. Hein? Ou wè pa janm mete pye w lakay mwen ankò tande. Pa janm mete pye w la ankò. Oh! Se lanmou domestik sa w gen lakay ou? Rete! Jan m pa t di w la. Non, ou pa fanm. Mwen m panse byen rapid konsa, ou te ka vin bagay mwen la. Mezanmi! Epi si te mete deyò nan lakou a nan. Elba! Dòm. Mete w deyò. Je t'aime à la folie. Gad on koze. Quel je t'aime. Ranje kò. M pa kouvri, m pa kouvri. Ranje kò ti. Mezanmi! Ti lè m sot nan, sot nan lakou a, sot nan lakou a. Sot nan lakou a kounya si, si, si m gen yon moun k ap vin la pou yo gade tò, gade. Sa w vin fè la? Pa vin la ankò tande! Pa vin la ankò! Dòk, ou se premye doktè k ap ban m piki. Oh oh! Se lè m nan chagren, lè m grangou. Men gwosè w genyen an, ou ka ban mwen l tou. Ou ka ban mwen l tou, dòk. Quel mon doc, quel mon doc, dòk, je t'aime à la folie. Quelle grosseur, démocratie. Wouyy! Ay! Ou kraze yon pèz 3 kilo. Ou kraze l vre wi. M ale tande ti frè, degaje w sòti. Apa la granmoun nan avè m. Oh, apa pye m lou. Sa k pase? Mesye. Oh. La genlè te gon kòl mesye. Ba. Mesye leve pye m pa kapab. Wi. Ou kwè e pè Brikè k ka fè m sa? Jan m wè l la, l sanble yon malfektè vre wi. Se poutèt yon ti bannann. Si ou wè lavi, jan l di an, ou pa dwe antre nan jaden moun sans ke w pa di onè. Yo men, men poutèt yon ti bannann gad kote m kanpe m pa ka deplase. Sèl Bondye avèk li menm yo ki ka fè yon bagay mwen. Mesye. Gad sa k rive m mesye. Gad yon ti bannann. Men pè a pa gen konsyans non. Oh ti frè, ki mirak? Oh sa w pa bay sa nan men w la menn? Kòman ou menm vye vye salopri nan men w menn, w ap fè tout moun nan kanton an pè w menn, a yon bagay nan men w menn. Kisa w ap fè avè bagay sa? Ou pral tiye bèt menn? Non sa. Ebyen kòm m te wè w la m pa t ka pase sou w m pa t salye w, m ale. Ebyen m tou al avè m non. Ebyen ann al, ann ale, ann ale. Non men m ap eseye leve pye m m pa ka leve l. Men. Sa k pase w la ti frè? Ce sont des bêtes, ce qu'on appelle sept os. Et le couleur, ce sont des bêtes qui gagnent 11 os, qui filent à la manière de finale. Ti mako de koko! Ti mako de koko! Ah! Ou fè doktè a fè kout san. Ay, ay, ay. Dòk. Ouh. Mwen ap teste bagay yo la nan mezon an. Sa w konnen ti mako de koko? Sa ma bèf sa ou wè la, se yon bèf ou konnen m fè bagay la tou komedi sa a. ADN. Non, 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 yon tès m bezwen fè pou li, pou m wè, pou m al mennen l laboratwa pou m wè kòman lang bèf la ye. E silvouplè ti mako men bwòs la al bwose dan bwòs la. A, ou fè m depale al bwose dan bèf la. Ou pa wont menm. Sa m fè a? Mesye doktè ki pale. Si doktè pale, je fais le devoir. Si tu dois pas faire le devoir, je vous révoque tout de suite. Tiens. Allez-vous. Talè la moun nan pral pran bèf la ti mako ah. Mwen menm, mwen menm lè m t al lekòl, e pa lang sa yo m te. On granmoun k ap pase la k rele Pè Brikè. Ah bon! Ah bon! Jaden sa e pou Brikè l ye. Men, si ke Brikè fè yon bagay konsa, kòm nou menm nou gen mès, enhen, nou gen mès, gen dwa e man, e bagay li yo te vin manyen nan raje a. Non, m pa manyen non. M pa manyen. Ou pa manyen? Ou kwè sa? Pale m kare pou m al kote Brikè wi. S on ti bannann m te wè la epi m gon ti gason k avè m ki rele Ti Mako, nou te vini. Kounye a nou te wè nou pa t gen anyen lakay la. Kounye a nou te pase vin keyi ti bannann nan. Men revè a wi. Lè nou mete rad sou nou, jèn gason nou byen fre, nou p ap janm chache yon anyen pou nou fè, pou nou kapab met kòb nan pòch nou, nou plis fè nan manyen afè moun. Se sa. Jan paran w te leve w la. Sa vle di ke kounye a e paran w ki lakoz la. Paran w ki lakoz. Mwen menm m pa ka fè anyen pou w, pran santans ou. Paske nou tout pa la pou menm koz. Ou fè byen w ap wè byen, ou fè mal w ap wè mal. Sorry. Ton John ou pa ka fè anyen mwen? M pa gen anyen m ka fè pou ou. Èske m malfektè? M pa malfektè, m pa vòlè. Brikè se malfektè, w se vòlè. Len konn sekrè lòt. Sèl bagay m ap tann. Non, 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 ou pa bezwen pè kòn yo. Ou pa bezwen pè kòn yo. Ou mèt kontinye. Ou wè bèf la asepte. Doulè a rèd nan kò li. Ale, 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 monchè, ale. Ah. Animal 4 pye yo, se son de bèt ki gen 4 mozòk. Mwen menm ti mako, ou mèt chita mwen menm, dòk pral fè travay li. Bèf la, m te wè w sou li, men m potko te konsilte l non. Non, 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 ou pa doktè, pa kwaze pye w. Se mwen ki dwa kwaze le pye. Si w pa fè yo pou mwen, wi. Wè l gen katwomozòm. Ban m wè katwomozòm. Wè l pa gen kowona, ban m mete kach nen. Ti Mako de koko, ou konnen m pa ka ekri se kou e ti kwa m renmen fè, men, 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 ah. Katwomozòm? Sa m di w Ti Mako? Oh, yes I, yes I. Mako de koko! Dòk. Oh, m renmen sa. M renmen grad la. Lè w di dòk. M santi li rantre nan kràn mwen. M etidye pou sa. Ou wè lè w al etidye doktè yo di w omozòm, omozòm, omozòm. Ayayay. Doktè. Lè m ap konsilte w, pa fè kout san sou mwen. Si w te yon ti bèf, m ta ba babara, m ta ba babara ou, m ta fè babara kado w. Mwen se yon gwo bèf ou ye, m pa ba. M bezwen babara pou m fè yon tès pou li pou m wè ki mezi toulay la ye. M ekri yo wi mwen menm. Doktè, m ekri yo wi. Okipe, dòk okipe. Wè la? La, la, la. E. Mwen, e sa fè, jan de bèf sa yo, lè yo mennen la, lè bèf la gen kout san, kite lakay ou. Bèf la ap fè kout san sou moun, kite lakay ou. Ha! Ha! Sa w ye la chouchou? Tout yon ti bèf m ta fè Babara. M ta gentan ba Babara li. Doktè. Oh! Mwen, m pa ka nan mezon ankò non, paske mwen sèl bèf sèlman m ap konsilte bò isit la. Mwen, m pa ka konsilte bèf mwen. Lè fini tou pran bwòs la bwose dan w. Oh. Lele. Lele, m pa la. Lele? Oh. M panse w pa la wi. Ou konnen m te soti bonè. Ou kouche oubyen sa w ap fè la? Anndan gon chalè la. M pa konn kòman w fè ou chita anndan sa non. Vin deyò non. Ou pa antre anndan ou pran chèz ou kanpe la. Sa k pase ou pa fè anyen? Bonswa. Bonswa. Babou, kòman ou ye? M anfòm wi. Oui, oui. Il y a une personne dans les ténèbres. Eskize mwen, bon. À tout à l'heure. Jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m te pase yon doktè vin vizite w lakay ou a. Doktè vin vizite m? Men pou kisa? Jan w wè yo a, se konsa mwen wè yo tou sèm. Dayè ou konnen peyi a gen maladi, m pa konnen si Ti Mako vin la li di w li pote li vin avè doktè la, n ap just mande poukisa, epi anyen ankò, ou konnen peyi a gen maladi. Bon, ou menm non, ou pa janm pa gen zanmi? Ah se, ebyen dòk vin chita non. Mèsi, mèsi madam. Sa va? Ah se pou sa fè move jan sa avè yo. M pap kapab Babara. Non, non, m pap ka konsa non menm. Ou menm non, ou pa janm pa gen malgré ti afè sa. M ap kite kay la pou ou Babara. Si. Anmwey! Woy! Se. Ou kwè granmoun nan pa ka tande bri m la fè yon bagay pou mwen, yo menm jan m wè disparèt la. Jis li te ka fè yon bagay pou mwen, pou m deplase. Men kounya lòt ti gason k avè m nan l kouri. L ale. Ebyen chita non. Non, chèz la menm kache, m pap kapab chita. Move jan sa. M pap kapab ansanm avè w Babara. Oh, ou pa janm pa gen zanmi ou menm nan. Peyi a plen maladi, si doktè a vini. Ki maladi ye la? Ebyen, eskize wi. Bonswa, mwen menm se yon doktè m ye. Yeah, yeah. Ou ka chita wi. Non, mèsi. Lele, m bay, bay, bay doktè a. Epi ou pa gen respè pou doktè, Lele. Madanm, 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 jis yon sèvis m ap bay, si w pa vle ban m pou m bay sèvis la, m ka get out. Ah, dòk, pa fè bagay sa, dòk, fò. Bon. Ti Mako de koko pa la moun yo, mwen m gentan sou. Mako pa la Lele nan pou Lele konprann. Ok. Bon, madanm ou fache, eskize mwen. Bon, se yon doktè ki sot Ozetazini, ki vin bay. Lele, epi Lele, ban m di w ti pawòl. Lele, wè tout bagay ki anndan la, se mwen ki achte yo, ok? Mwen ki achte yo. M se dwa moun nan vin lakay mwen, m sipoze ba l chèz pou l chita, ok? Se mwen ki achte yo. Babou, je veux dire quelque chose avec les personnes qui goussent les galeries. Paske. Men gade kòman on doktè ap pale fransè konsa, hein? But Se ou menm, ou menm, m pa mete w lekòl. Ou pa lekòl? Doktè ap pale fransè de wa. Écoutez-moi, mademoiselle. Je veux dire quelque chose cet après-midi incroyable. M pap koute mwa non, ane m ap koute. Doktè, ou pa gen telefòn? Oh, je viens avec une téléphone ancien. Non, sa vle di mwen pa lode telefòn, sa vle di pou mwen ka Greffier, greffier, agis. Ton Bouke! Ton Bouke! Oh, m santi m lejè kounya.